Bonjour et bonsoir la famille, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm, mwen espere tout bagay anfòm. Se toujou yon plezi mwen menm se Frandy Motivation pou m pote yon nouvèl videyo pou nou. Mèsi paske w pataje, mèsi paske w abòne e byenveni avèk tout nouvo abòne nou yo. Jodi a nou pral debat yon sijè ki vrèman enpòtan, ki anj gadyen ki mache ansanm avèk ou, ou menm ki fèt mwa septanm? N ap tounen apre poz la. Bonjour et bonsoir tout fanatik, tout fanmi, tout zanmi Sira Frandy Motivation. Se toujou yon plezi mwen menm pou m retwouve nou nan yon nouvèl videyo. Kote jodi a nou pral debat yon sijè ki vrèman enpòtan. Nou konnen ke chak moun ki fèt, li fèt sou pwoteksyon yon anj gadyen oubyen li fèt, li gen yon anj gadyen ki mache ansanm avèk li, yon anj gadyen k ap pwoteje l. Selon dat ou fèt la oubyen selon mwa ou fèt la, ou gen yon anj gadyen ki mache ansanm avèk ou. Moun ki fèt mwa janvye, soti 2 ou 3 janvye, gen pwòp anj gadyen pa yo ki mache avèk yo. Moun ki fèt mwa fevriye, gen anj gadyen pa yo ki mache ansanm avèk yo. Moun ki fèt chak mwa gen pwòp anj gadyen pa yo ki mache ansanm avèk yo. Men jodi a nou pral wè pa septanm lan. Moun ki fèt, si w fèt di 3 septanm e 7 septanm, non anj gadyen ki mache ansanm avèk ou a rele Yewa. Li rele Yewa, li senbolize travay. Yewa pwoteje tout moun ki fèt di 3 e 7 septanm. Yewa sinifi Dye ki konnen tout oubyen ki konnen, ki konn tout bagay. Li senbolize travay, lavi pwofesyonèl, lanbisyon e pouvwa. Yon moun ki fèt mwa septanm se yon moun ki kwè nan travay, se yon moun ki kwè nan tèt li, se yon moun ki pa rete chita sou kont moun, se moun yo ki vrèman obeyisan, se moun yo lè w bò, yo renmen moun, yo renmen moun anpil, lè w bò kote yo ou pa ka pa ri, paske yo gen yon kapasite, yo gen yon kapasite pou yo mete lajwa nan kè moun, yo gen yon kapasite, sa nou rele komik oubyen komedyen lakay yo. Depi yo bò kote w, fòk yo fè kè w kontan, fòk yo mete w nan lajwa, menm lè ou te tris. Men depi w bò kote yon moun ki fèt mwa septanm, kwè m si w vle, ou pa ka tris, ni w pa ka fache, paske yo menm y ap mete w nan lajwa, yo gen yon kapasite pou sa. Eleman Yewa se tè. Li se yon eleman tè. Eleman li se tè. Si m ta vle di l konsa, eleman li se tè. Koulè li se koulè wouj. Koulè li se koulè wouj. Planèt li se Mas, Iranis. Si toutfwa ou ta vle envoke oubyen pale avèk anj gadyen ou ki se Yewowa pou moun ki fèt mwa septanm jan nou di l la, pa bliye pou w rele yon anj gadyen pou w pale ansanm avèk li. Se pa leve yon bon maten, w ap just rele yon anj gadyen. Chak anj gadyen yo gen dat, yo gen lè pou pale ansanm avèk yo. Si toutfwa ou menm ki fèt an septanm, ou ta renmen pale avèk Yewowa, meyè dat la pou pale avè l ki se 7 fevriye, le 22 avril, le 23 avril, le 6 jiyè, le 19 septanm. Ou menm ki fèt mwa septanm, 19 septanm k ap vini la, se yon dat nòmal ou kapab pale avèk Yewowa san okenn pwoblèm. Se yon dat ki pwopis. Alò, lè pou pale avè l la, ki se de 10 è 40, de 10 è 40 e 11 è. Ou kapab envoke oubyen pale avèk anj gadyen w lan. W ap bezwen lansan miskad. W ap bezwen dalèt te pou w pale avèk anj gadyen w ki se Yewowa. Kounye a, ou konn ki anj gadyen ki mache ansanm avè w, ou konn kòman pou w entèpele l, ebyen ban m di w. Gen, lè ke w fin prepare yon dife oubyen nan nenpòt sa w prepare la, ou fin fè yon pafim avèk lansan, gen yon priyè ki se priyè anj gadyen Yewowa pou li, pou kapab pale avèk anj lan. M ap mete l pou ou nan deskripsyon videyo sa pou kapab jwenn li. Pa bliye mwen menm tou, mwen se yon moun ki fèt mwa septanm, mwa bèl mwa, si w fèt mwa septanm, felisitasyon, s on mwa de obeyisans, s on mwa de pouvwa, s on mwa de anbisyon, paske nou se de moun ki gen anbisyon, sa k rele anbisyon pozitif la anpil, nou gen sa k rele Nou kwè nan tèt nou, nou pa rete sou kont moun, nou toujou kwè nan travay pou nou kapab jwenn rezilta. Ebyen, si w se yon moun ki fèt mwa septanm, felisitasyon, kontinye rete kenbe tèt ou, pa neglije rete an kontak avèk Yewowa ki se anj gadyen w, ou menm ki fèt mwa septanm. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl videyo. Abòne, pataje, kòmante, like. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl videyo.